te di w ap chache yon kote pou mwen, men w pa janm di m anyen. Byen kontan. Paske ou konnen m te bezwen timoun nan pou te rete la ansanm avè Neyou. Epi ti pitit mwen an tou, ou konnen. Wawa ba kay la dife danda. Epi men sa se ze m konnen w pa abitye. Lè nou pa la wa mete nan chodyè pou manje tout epi nou fè yo soti nan dlo. Ah, ou konnen. Nou la menm nap fè efò. Ou pi gwo! Men m twouve sa biza pou moun gen pwòp san l pou l mete l deyò. Kanmenm gen yon bagay ki pase ou pa vle di. Ale, ale, ale. Gaye kò w, gaye kò w. Tchoukoun kò w. Ou konnen, m bezwen yon domèstik mezanmi pou Achou, Achou la, ou pa ka chita ap lave fè manje. Mezanmi, pa di plis Sisou. Pi pandan w pale de rad chifonnen an, ou konnen, m te gen yon seri rad m ta pral jete. Donk pandan y vini la, se youn nan yo m sot pran Bella. Ou konnen se anba matla e jeran an m sot pran. Ki fè w e konsa. Gad on istwa. Feyton Istwa lavi m c'est une histoire vraie ekri pa Saintil Janceline Club Union des jeunes talents du Nord. Siw gen kè nan men ou pap ka menm gade feyton sa. Pa bliye abòne epi aktive klòch de notifikasyon an pou pa rate anyen.